An reta. Señorita, orevwa, señorita. Hello YouTube, sa k ap fèt, sa k rete nou konn sa l ye deja, e zanmi nou Sofia Sokou, sa k regle, sa k tonbe, sa k poze. Jodi a m vin ak yon videyo pou nou guys, se la femme guitare, fanm gitaris la, se pou li, se videyo sa m vin fè pale de, se yon bagay li te poste sou Facebook, e mwen vin fè reyaksyon sou sa li poste sou Facebook lan guys. M konnen nou menm, silvouplè, moun mwen yo, evite di mo sal anba videyo yo, ok? M konnen se fanatik malad nou ye, se yon pakèt fanatik malad nou ye, evite di betiz anba videyo, ok? Lè nou di betiz anba videyo, m pa wè kisa l ap itil nou, lè n ap di betiz pou yon atis, e yon atis ki pa desann tèt li nan nivo sa pou l ap di yon lòt moun betiz, ok? So, m pral pale de bagay gitaris, ok? Gitaris te poste yon foto sou Facebook avèk yon dam ki bat fè, ki gen six pack, ki fè vant li vin plat. Ok. Gitaris di li se sèvitè Bondye, li toujou ap preche, li toujou ap pale de Bondye, li toujou ap fè bèl ti aktivite pou Bondye. M renmen sa anpil. So, mwen menm opinyon pa m, gitaris, m ap li mesaj la pou nou, m ap li sa li ekri a anvan, apre sa pou m bay opinyon pa m sou sa li mete a. Ok. Gitaris poste foto a, nou wè foto a li poste an guys. Nou wè foto a e m pral li sa li poste li foto a. N ap wè tout sa li ekri yo. So li di konsa, ou mèt rete tann vant pa m lan ap loading. Ok. Mwen sonje sa gen anviwon de 7 mwa depi m wè foto fi sa. And I was like, kèt. And mwen ta renmen konsa. Mwen fèk jwenn foto a ankò epi m kole l ak pa m lan e mwen wè improvement ke mwen fè. Ok, m pa fini tout rès yo. Li wè improvement li fèt akoz li wè foto fi a ankò. Ban m poze yon kesyon, ban m di yon tèt mwen bagay. Èske gitaris konn poukisa fi sa vin fè kò l? Nan pa m? Non. Èske l konn poukisa fi sa vin bat fè? Non. Èske l konn poukisa fi sa vin fè six pack? Non. Èske l konn ki wòl fi sa ki fè fi sa vin bat fè? Non. Lè ou se yon sèvitè Bondye, gen de bagay ou pa sipoze fè. Gen de bagay ou pa sipoze fè paske ou wè yon moun fè l. E a paske ou wè yon fi sa vin bat fè, li gen six pack pou di ou pral fè l tou. Non. Paske ou pa konn pou ki rezon li fè l. Paske nan tan n ap viv la, ou pa konn kiyès ki gason, kiyès ki fanm. Paske fanm abiye kouwè fanm, fanm abiye kouwè gason, gason abiye kouwè fanm. Ou pa konn kiyès ki fanm, kiyès ki gason. So mwen, sa m te ka di, si gitaris di sa se yon sèvitè Bondye li ye, se yon manm de legliz li ye, l ap preche levanjil, l ap pale de levanjil, ou pa sipoze ap fè sa yon moun fè, paske ou pa konn pou ki rezon moun nan fè l. Ou pa konn pou ki rezon moun sa vin bat fè, ou pa konn pou ki rezon moun sa vin fè vant li plat, ou pa konn pou ki rezon moun sa vin gen six pack sa nan vant li. Pa imite sa yon moun fè. Just fè sa w ka fè, just fè afè pa w. Ok? Paske Bib la pa pale kote yon moun ta, yon fi ap sipoze bat fè, yon fi ta sipoze transfòme kò yo nan sans pa yo. Paske se Bondye ki kreye nou. Ok? Lè gitaris te parèt, li te parèt nòmal, kwè yon fi tout bagay. But nan apre kèlke tan, anpil moun ap sipòte li, li vin chanje kò li. Sa se li menm, mwen pap jije, sa se li menm ki konn sa l ap fè avèk kò li, ki kote kò l ap mennen li, konn pou ki rezon l ap fè l. Pa vin pran foto yon moun, vin konpare avèk tèt ou pou di akoz moun sa fè l e ou fè l tou. Se anndan legliz ou ye, se moun sa ka deyò a, moun sa ka deyò a, li pa preche levanjil, li pa pale levanjil. Ou menm k ap preche levanjil la pou w ap pran foto yon moun ki deyò, ou pa konn pou ki rezon moun nan bat fè a, pou w di konsa ou ta renmen vin menm jan avèk moun sa. Ok, tande byen guys. Li te fè yon parèy sou Wendy. Li di konsa li renmen jan Wendy vin senp avèk Bondye nan antre anndan Bondye, antre anndan legliz, koz Wendy koupe cheve l, li renmen Wendy konsa e Wendy vin parèt pi senp. Mwen m di konsa ok, si gitaris di konsa Wendy vin parèt pi senp avèk cheve a, e tout sa li di yo m te aksepte ansanm avè li. Ok, ou menm menm, poukisa ou pa parèt tou senp devan Bondye? Tande byen wi guys, poukisa li pa parèt senp pou l ap sèvi Bondye? Li aksepte Wendy koupe cheve a e Wendy parèt pi senp. Poukisa ou menm ou pa parèt senp? Ey, sa se opinyon pa m. Konnen nou pral di yon pakèt vye bagay, nou pral di bagay. E m pral moutre nou tou, gen kòmantè, lè w se yon sèvitè Bondye, ou pa sipoze ap reponn moun. Nan reponn moun ap fè w di vye betiz, nan reponn moun ap fè w di move bagay. So, konsèy m te ka bay fanm la gita, pa fè sa yon moun fè. Paske ou wè fi a poste foto sa, ou wè li vin konsa, ou pa konn pou ki rezon li fè l, ou pa konn ki wòl fi a, ou pa konn ki wòl l ap jwe. Ou menm ou konn ki wòl w ap jwe, but ou pa konn ki wòl fi a ap jwe ki fè li poste foto sa. Paske ou vle di m konsa, si yon gason antre anndan yon legliz, yon gason abiye kouwè fanm, mete kilòt, mete pantalon fanm, mete tout bagay fanm, ou vle di konsa ou pral aksepte moun sa, ou pral aksepte moun sa, ou pral di moun sa se sèvitè Bondye li ye? Ebyen ok, si w pa aksepte, si w pa aksepte pou moun jije w jan w konfòme w la pou Bondye, fò w pa aksepte lè yon gason abiye, lè yon gason gon cheve trese, fò w pa jije moun sa tou wi. Fòk ou aksepte avè l paske ou pa anndan kè moun nan. Mwen m kwè nou pral joure, nou pral di yon pakèt bagay. Men sa se opinyon pa m. Fanm gitaris, sa m te ka di w, lè w wè yon moun fè yon bagay, pa fè l. Si se fi sa ki fè ou vin fè kò konsa, ou pa t sipoze fè l. Rezon, paske ou pa konn ki wòl fi sa ap jwe, ou pa konn poukisa fi sa vin fè kò l. So, si w ap preche nou levanjil la, preche nou levanjil la byen. Si w ap ba nou pawòl Bondye a, ba nou l byen. Pa vin konpare tèt ou avèk okenn lòt moun pou di akoz de fi sa ou te byen, ou te gad foto fi sa, ou di kèt fò vant ou vin plat tou. Pa konn pou ki rezon, fi a ka vin, li te ka yon fanm, apre li vin tounen yon gason, vin bat fè vin tounen yon gason. Li vin gen stil gason, li vin tout bagay, pa konn pou ki rezon li fè l. Mwen m pap jije w, m pap jije w but sa te vrèman di fòk mwen pale sou li, fòk mwen di reyaksyon pa m. Epi tou guys, m pral poste foto, kèk reyaksyon tou, e kòmantè gitaris fè avèk moun yo, moun yo fè avèk gitaris, gitaris vrèman, m ta ka di li vrèman enève, gen repons li bay ki vrèman dwòl, gen repons li bay li pa t sipoze fè l, paske lè w se sèvitè Bondye, lè w ap toujou jwenn yon pakèt kritik, w ap toujou jwenn yon pakèt moun k ap pale, but fòk w konn kijan pou w jere sitiyasyon sa. Ok guys, so m ap fè fen avèk videyo a guys, m ap mete tout kòmantè yo e n ap wè kòmantè yo e repons gitaris bay tout moun, chak grenn moun. E m di nou menm mèsi anpil k ap gad videyo sa. E ou menm ki pral lage yon kòmantè, please envite kòmantè n ap lage yo pa sispann di betiz. E pa bliye abone, pataje chanèl la, epi tou n ap jwenn plis videyo lakay mwen. E bye.